Laurie, le sang de Jésus, le sang de Jésus, au nom de Jésus. Laurie, kò sa w vin transfòme. Chase w au nom de Jésus, par la foi, par la fe, an espri, ke w san efè. Plonje. Laurie vin transfòme an dyab konsa? Sa k pase la? Men cheri, m rekonèt li. Laurie vin transfòme an dyab. Finalman, yon gwo konba wi. Louga k voye l. Men li te avèg wi baby. Se yon dam ki te avèg. Li te gen yon pakèt bagay avè l. Epi kounye a dam nan vin transfòme an dyab konsa. M sezi wi. Pa bliye konnen. Cheri dam sa te avèg wi. Se vrèman etone wi. M pa ka konprann bagay sa. Epi l ap mache sou mwen. Finalman nou pèsekite anpil wi. Antouka, louga k voye l. M ap priye plis, men m konnen sa p ap regle bagay. Ey makomè! Ah ou pa ka wè m. Pa gen pwoblèm non. Kòman w ye menm? M la, m poze. Ki jan w lage ti figi a la? Pa gen. Ou konnen m sot sou mòn. Ou sot priye? Bon tou. Kòman fiyèl yo ye? Ebyen, ou konnen moun yo se kretyen yo ye. M pa tèlman pale avè yo. Se yon lè konsa m ta pale avèk Ricardo. Ya, yo la tout bagay ok pou yo. M kontan wi. Wi, ou konn se. E ou menm kòman w ap bouje? Ebyen, n ap bouje piti piti. E frè a, frè a toujou atè a? Wi, l toujou atè a wi. Ah machè, ou gen kouraj. Epi m oblije gen kouraj paske se li menm Bondye chwazi pou mwen, m oblije. M oblije. Afè bagay Bondye chwazi sa, gen dèfwa mwen m doute. Ou doute kòman sa ou doute? Wi. Imajine ou menm avè m ki te nan maryaj la, jan w te bèl, jan m te fre mwen menm. Ou wè nou sanble yon bèl koup. Oh wouch, mezanmi m konpè. Ou rete la nan yon kokobe, e m byen enterese avè w. Mezanmi ann pale bagay serye, ann pale bagay serye mon konpè. Bagay serye. W ap ri. Men se Bondye w ap sèvi a wi. Menm Bib la di w, mande w ap jwenn frape ap ouvri pou w chè. Wi, tout sa yo. Èske kokobe a lè w frape pòt la li ka leve al ouvri pou ou? Hein? Si w mande l sa, kokobe a tou pa gen kòb. Omwen si l te gen kòb, l ta di se pou enterè w avè l. Talè, talè. Ou genlè pa konnen m di w. Ou pa tande sa m di w la? Se Bondye m ap chwazi, se Bondye k chwazi l pou mwen. Mwen menm, Bondye sa l pa pou mwen tou? Li pou ou. Epi se konsa w di l. Li pou mwen, m te panse se yon kretyen w te ye. Non, gen bagay m ka fè w wè. Paske lè w kretyen ou dwe rasyonèl. Oh, m dwe rasyonèl? Wi. Paske Bondye mete nou sou tè a pou n fè sa ki bon. Donk se pa avèk zanj n ap viv, se avèk moun parèy nou. Donk se nou konn byen, nou konn mal pou tèt nou. Menm jan ou di Bondye pale avè w la, e konsa Bondye pale avè m tou, li wò pou mwen. M pap pran pawòl nan men femèl sa non, m di w wikenn nan la e pedi wi. Ok, m oblije pase sa, ou konprann? Oh, kaba. W ap byen pase cheri m nan. Aprè tout, ou ta ban m yon ti salitasyon kanmenm. Oh, sa ki a ki a konsa? Oh! Hey! Wouch! Ogou feray! Men kòva pa konnen m. Mwen konnen ti cheri. Ebyen ann ale non, ou pa konnen masisi toujou espere. Oh, e cheri m nan, e cheri m nan, e mwen k ap fè depans. Okipe w. Kanpe la kaba. Kòman sa? Kaba kanpe la. Kòman sa? Kanpe la e mwen k ap fè depans. M pa konprann sa l di a cheri. Ou konn kisa m fè kaba? Kaba aprè de twazan e mwen k ap okipe w. Apa l konn non. Men l konn non wi. Non cheri, kay ou wè e mwen k peye l pou ou kaba, pa diskite. Kaba. E bon, e bon. Mwen menm la deyès Windaline wi. Ki bò? Oh. Se nan pou vin sezi. E kaba, talè cheri m nan, talè, kòmanse ban m sa. Kòmanse ban mwen. Oh, kaba. Se pa pa sa cheri m nan. Talè, bon, non, la ou gen eksplikasyon. Pa fè sa cheri m nan, pa fè sa. E wi, zèlvèt kanpe w. Mwen ap vin detire tout venn nan kò la. W ap fè m ri kounye a la. Ah, ou wè bagay la? W ap fè m ri kounye a. Paske Kounye a, m a di m pral konsilte Bondye pou m konnen si se moun pa la. Wi, ou dwe al konsilte. Mais tu parles de moi, tande Satan. Kiyès ki Satan? Ou menm, ou menm. M ale monkonpè. Ebyen, ok. Dakò, M te kontan wè w. Ok, men pa bliye panse avè sa. Ok, m ap panse avè w. W ap wè, w ap dòmi, w ap wè l kanmenm. Ana tèlman pawòl ou a tande. Ok. Mesye. Gen moun tèt yo pa bon. Rete la non kokobe, si te, omwen si te gen yon enterè. Ou ta di kokobe a gen kòb. Moun nan ap dèyè kòb la l ye. Mwen m pa wè poukisa non. Yon moun, moun ki pou ede l leve l chak jou, li k pou benyen l, ba l manje. Epi li menm li pa, afè l pa twò bon ke sa non. Bon, kite l non. Lè je la, lè je klè la, la konprann. La ou gen eksplikasyon pou ban m. M ap tande w. Afriba chen, Afriba bourik. Èske w tande sa l ap di m? Aliminyòm ou ye. Pale! M ap tande w wi. Mayo wouj de tèn. Poze w, ou konnen koupe nèg ou menm. Gen lè w pa tande jouman mesye dam nan. Wouch kaba retire, bon m finalman kaba. Woy! Ban mwen. An e konsa? Kounye a e masisi k ap foule bouden yo, e sa k fè chak lè m di w n al nan lanmè w pa vle a? Ban mwen, ban mwen sa k tou. Ou pè pou bouden w pa neye? Ban mwen sa k tou li toujou. E mesye dam, m pa konnen si se mesye dam, madanm ou ye, ou mèt pran l al avè. Ki bagay? Mademoiselle, je règle mon affaire. Ok? Paske w pa okipe. E mwen, e mwen k ap bay. Kaba bliye kijan l te konn fè m rele wouch. Ki kaka? Wouch papi, wouch papi. Malgre m sonje sa, m ap oblije ba w bagay yo. An, Kaba, ou kanpe la, ou pa janm di anyen? Kaba, Kaba, retire pantalon w, m gen prese, m gen lòt Ki bagay? M fout kite nou tande. Ou mèt rete avè mesye dam ou. Ou pa rete, ou pa rete tann. Kaba, retire, retire bagay la pou mwen, m ale. M pa konn kòman pou ale. Sa m fè m mal pou ou vre. Cheri, sa w fè la, ou fè madanm ou kite. Oh, Kaba ou bliye si m gen po devan tou wi. Ou bliye si m gen vajen. Men e pa sa non. Pa la ekri C-O-C-O, pa m nan ekri C-O-C-O. Ou pa t ka fè mwen konsa. Kaba retire. Retire, retire, retire. Fè mwen konsa. Ou ta ban m yon ti salitasyon. Ou ta ban m menm yon ti salitasyon ou ta ban m. Ou ta voye men m pa t ap fè anyen. Kaba retire pou mwen Kaba. Mwen retire tout nèt ba ou. Kaba retire, Kaba. Wouch Kaba Bondye. Anmwey! Kaba retire! Pa fè m nève Kaba. M pa fè w nève, m pa fè w nève. Talè, talè, talè. Mwen retire Kaba. Ok, ou mèt kite yon mayo a. Ou mèt pran tout bagay la. Kaba retire, retire mayo a Kaba. Ah, ou mèt kite mayo a. Ou mèt pran tout bagay la. Ou pran de telefòn mwen, ou pran pantalon m, sandal mwen. Kiyès ki te achte yo? Bon, pa gen pwoblèm, ou te achte yo. Ki moun ki te achte yo Kaba? Ou konn poukisa m pa pran w, m retire boksè a sou ou? E paske m sansib pou afè w, pou sa k devan w lan. M oblije kite w al a sa. Tout sou moun. Fò n aprann respekte. Respekte fanm pou nou pa gaspiye fanm konsa. Mwen pa masisi mesye moun ou ye mesye. Travay yo vre. Kaba, m ap tann ou, m pral lakay ou tande tande pita pou m pran rès kabann mwen yo tout bagay yo, televizyon tout sa m te achte pou ou yo. Gadon tenten mesye, nan kisa m pran la? Epa Bondye fè m potko prezante medam yo. Ki bagay? E sa fè toutan m ap di l ann al nan lanmè l pa vle ale, li pè pou dlo pa anvayi bouda l. Wè, m ap tann lè l rankontre avè m pou l vini sou mwen pou l wè sa m ap fè. M ap tann pou l wè. An e sa l fè? E masisi, on mesyedam. On mesyedam l ap fè vin derespekte m ankò. M ap pare pou l. Ebyen ou konnen cheri. Ou te pase nwit la byen? M te pase l byen, sof ke yon move nouvèl m pran ki pa pote m byen. Ouf! Men mwen menm Lucia di m sa. E pa li menm nan wè di m? Wi, li menm. Lucia di m manman l mouri pa menm kò a l pa jwenn. Men èske te gen pwoblèm avèk moun? Cheri, m pa konnen non, epi m pa konn gen pwoblèm ak moun. M pa ka konprann baz la. Kounye a pou granmoun nan mouri, li pa menm rekonsilye avè l. Paske l te toujou still toujou ap di ke se mwen menm ki fè w mal, se mwen menm ki fè w enfim. Bon m pa konprann anyen. So, sa depan de moun ki t ap ba l detay la, ou pa konprann? So, se konsa l ye. Anfen, anfen. Mwen m malad, m pa ka fè anyen. La ou pa ka fè anyen non. Ou pa ka fè anyen, men m pa ka fè anyen tou. Paske si yo pa wè kò a, m pa ka fè anyen non. Sèl fason nan lapriyè sèlman m ka ede w pou Bondye kenbe w. Konprann? Men, ban m di w Jimmy One, lòt jou lè w te di m sa, sa pa t fè m byen ditou non. Sa l ye cheri? Lè w te di m konsa ke lè louga te parèt la, pou aksepte, pou m aksepte pou l fè w mache. Men w pa kwè nan Bondye nou an. Cheri, poukisa w tounen sou sijè sa a? Non, m oblije tounen avè w pou w pa di l ankò. Non, pa t kesyon. M te sèlman bezwen konnen si se li ki te fè l vre. Sa se pou sa? Men kounye a si l t ap fè w mache, w t ap mache. E aprè? Bon, si se li menm ki te fè m konsa, li te chwazi fè m mache, M t ap toujou mache. Ou panse l t ap fasil konsa? Pou m pa t toujou sèvi Bondye. Ou panse l t ap fasil konsa? Ou pa menm konn nan ki kondisyon li fè w konsa. M pa kwè w konnen. Ou panse l t ap fasil konsa? M konnen. Si se li fè m sa vre, m konnen. Ou konn poukisa? Ah, ok, pa gen pwoblèm. M kwè se menm lè tou, w ap konnen kanmenm. Ya, Bondye, Bondye pi fò, Bondye gran tou. Wè, m ap konnen. Li prèske midi la, fò m priye wi. M pral fè yon priyè konba la wi, priyè konba m pral fè, priyè konba m pral fè Djo. Ouff. Mesye jan w ye la l ap priye a. Oh m ap priye, m ap priye oh, pa gen pozisyon ye non pou pa priye Bondye. Tankou lè m di sa, tankou chita, Non m ap kanpe talè. Sa di kote m nan men w pa vle chita? Se konsa. M ap chèche, mwen bezwen, mwen bezwen w plis ke avan. Mwen santi nanm mwen fèb, mwen bezwen w nan yon lòt nivo. Mwen bezwen w nan yon lòt nivo. Men mwen, men mwen Senyè, grangou pou prezans ou. Mwen vle wè glwa ou nan yon lòt nivo. Mwen vle wè glwa ou nan yon lòt nivo. Men mwen, men nou Senyè, n grangou pou prezans ou, nou vle wè glwa ou nan yon lòt nivo. Nou vle wè glwa ou nan yon lòt nivo. Nous combattrons, nous ne sommes pas charnels. Elles sont puissantes à la vertu de Dieu pour renverser les forces terrestres. Le sang de Jésus biou, le sang de Jésus biou, le sang de Jésus biou, quel que soit l'esprit démoniaque, esprit maman, esprit papa, esprit baka, esprit gran bwa ki mare Jimmy nan senti. Mwen ranmase otorite m nan non Jezikri de Nazarèt. Mwen vide nou nan labim. Mwen mete dife sou nou. Mwen mare nou o non de Jezikri de Nazarèt. Mwen boule nou. Mwen boule nou o non de Jezikri de Nazarèt. Mwen boule nou. Mwen boule nou o non de Jezikri de Nazarèt. Le sang de Jésus piw. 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 Ou pa santi Jimmy? Non, m pa santi m. Oh! Gade dyab, ou pa gen tras ou nan nou ankò. Mwen chase w, mwen mare w, mwen pran w, mwen mete w nan labim, mwen boule w avèk san presye de Jezi. Oh Senyè Jezi mwen diw mèsi mèsi Jezi mèsi Dieu tout puissant pou gras ou mwen diw mèsi Jezi mèsi papa mèsi mèsi pou glwa ou pral etabli nan nou mèsi anpil Jezi mèsi Senyè mèsi papa mèsi le sang de Jezi amen amen wouch Jimmy nan konba m sot la wi sa w santi. M santi yon lòt aspè. Mwen priye sèt Bondye a manifeste. Bondye bon. Woy Bondye bon, Bondye bon, Bondye bon. Amen. Oh, sa vire ta? Bonswa. Mwen byen, e ou menm? Wi, m pa wè w menm non. Anyen menm non. Bon, ban m nouvèl di nou non. Paske m te konnen l malad la, kijan l ye? Ou toujou malad wi. E mezanmi, kòman bagay sa ye? M pa konnen paske se Bondye m ap priye. Tann pitit, ou pa al legliz avè l? Wi, m toujou fè sa m al sou mòn avè l. Men m konnen Bondye gen yon repons pou l ban mwen. Mwen menm mwen, m ta byen kontan pou l ta fè yon ti pale. Ase pou jan lè m al wè l la, jan l kouche la ye. E, ou pa al legliz la ankò? Bon, m ale wi, men gen jou yo, m gen kèk ti pwoblèm. Ah, gen jou ou gen kèk ti pwoblèm? Non. Kote pwoblèm pou w fè ou pa al legliz? Non. Si tankou si m malad, si m gen fyèv tou. Ok, ok, sa fini. M espere w al legliz la. Wi. Dakò. Dakò, pa gen pwoblèm. Priye pou li, wi. M ap fè sa. Dakò. Dakò. Sè a. Jodi a la m wè l pandan m ap fè ti lave sa la, m wè sè a la. Kounye a la m mande l pou di m nan. Non, jis fò m al wè di m non, se m te wè l yon sèl fwa la. Ki kesyon w poze m nan? Sa m vin fè la? Yeah. M vin pou m ede w. Ede m nan kisa? Bon se ou ki fè m konsa ou vin pou ede m. Ou pa bezwen mache? Yeah, m bezwen mache. Ou bezwen mache? Wi. Si m fè w mache, kisa w ap ban mwen an retou? M pa gen anyen m ka ba w an retou. Ou pa gen anyen ou ka ban mwen an retou? Kisa w bezwen? Si m fè w mache, w ap touye Sapiri. Touye Sapiri dakò. Touye Sapireda. Jan m renmen fanm sa a. Poze kò louga m ap di wi pou l ka fè m mache. Men m p ap fè sa vre. Ok, m pa gen pwoblèm. Manman m ki te pi chè pou mwen mouri deja. Ou bezwen mache.